What's up, you guys? Welcome back to Beauty Talk with Miss Yol. Today the video is a little bit different because I want you to get to know what's inside of this channel. So pay attention and let's get to know each other. Join the family. I have so much more in store for you. I have tutorial about hair, I have tutorial about makeup, I have tutorial about lifestyle, I have a tutorial about natural hair. As you guys know, I am natural, and believe me, it's gonna be for a while, for a very long time. And I'm enjoying it, and there's so much more in that channel for you guys to learn, for you guys to watch. You guys that are at home, this is something that you guys could do. If you want my services, I'm always available. As long as, you know, there's appointment made, and I'll be more than happy to serve you. Sou channel sa mwen pale kreyòl tou, paske se ayisyen m ye. Tout moun konn se ayisyen m ye. So, mwen espere ke nou gade. Mwen toujou fè videyo yo an anglè, an kreyòl, melanje, whatever jan w rele. Donk, mwen, si mwen pa pale kreyòl, mwen toujou konn ekri, si m pa ekri, ou konprann, m toujou fè de mwayen posib dekwa pou nou menm, pou nou kapab, pou m ka sèvi tou lè de kominote yo, paske mwen renmen nou tou lè de. E m ta renmen pou nou menm, pou nou fè, pou nou sèvi de videyo sa yo ke m fè an, pou yo menm, pou yo pote fwi pou lakay nou. Paske gen bann moun ki pa ka vrèman afòde pou yo ale nan beauty salon oubyen pou yo al peye konbyen pil lajan. Mwen menm, avèk konpayi pa mwen, mwen make sure ke tout bagay ke nou fè e ke yo nan benefis pa nou. E mwen, pou m jan m te ka ede nou, si se fason sa sèlman m ka ede nou, bon. Donk mwen pote l pou nou. Mwen pale sou channel la anglè avèk kreyòl. Espanyòl petèt coming soon, paske mwen gen anpil kliyan ki Spanish as well. So, pandan ke n ap grandi ansanm nan menm channel lan, pandan ke n ap grandi nan kay la ansanm, donk an bann bagay, lòt bagay ap devlope, epi mwen la se pou m kapab ede. I'll be more than happy, more than happy to help my community. English or Creole, I love you guys both, okay? My website is www.kproenterprise.com. You can also send me a text. You can message me through Messenger on Facebook. My IG is Kpro Enterprise LLC. And this YouTube channel also, I put all my information on the bio. Just subscribe and, you know, share this video with your friend. And if this serves you, this could serve someone else. We love you guys very much. All right, so I hope you guys enjoy. Have a great one. For now, peace.